Konprann enpòtans de fè e blòk dèyè nouvo coach la. Pou li menm, chwa dirijan yo fè a, li dwe respekte, menm si li difisil a konprann. Se sa ke Figo di. Figo di, m pa ka bay nou manti, men mwen menm tou m pa konprann ki chwa e dirijan yo fè la, pou yo voye Xabi Alonso ale epi pou yo remèt Arbeloa ekip la. Figo di, menm si m pa konprann li, men kanmenm fòk jwè yo, fòk tout moun fè yon sèl dèyè Arbeloa. Se yon pari de direksyon ekip la, e nou dwe kanpe dèyè do ekip la pou tout rès sezon an. Se yon desizyon du club. Desizyon an li pran pa responsab e nou dwe bay tout akò nou, nou dwe kanpe pou pwochen e jiska la fen de la sezon dèyè do nouvèl antrenè. Nouvèl antrenè ekip la, Luis Figo. Figo li answit retounen sur timing des événements. Li di limoje Xabi Alonso se yon sipriz. Tout moun etone. Nou te nan mitan sezon an, nou nan mitan sezon an. Nan sikonstans sa a, li pa saj ditou pou voye yon antrenè ale nan mitan sezon an, menm aprè ke l ta vin pèdi yon konpetisyon. Mwen panse ke yo te kapab pran ti tan avèk Xabi Alonso. Ah, Figo, sa se ou. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, Figo, ou mèt al fè yon ekip w a bay Xabi Alonso antrene l. M pa wè sa bezwen gen diskisyon. M konprann. Ou gen dwa pa dakò paske yo voye Xabi Alonso ale a, ou menm tou, ou gen dwa al fè yon ekip ou. Ou rele l Figo Football Club epi w bay Xabi Alonso antrene li, pa gen pwoblèm. Men jan Xabi te vini an, mwen m te di Xabi l pa la pou lontan. Xabi vini tankou se li k sipèsta, Xabi vin kreye divizyon, ou konprann? Xabi vin enpoze l sou jwè, tankou se li yo remèt yo ekip, yo fè l kado ekip. M te di Xabi sa. Xabi, w a sonje m te di w, gon Ayisyen ki Okap ki te di w pa la pou lontan. Ou pa ka di w pa sonje sa. Ebyen, monchè Figo, fè yon klèb ou ba Xabi antrene l. Luis Figo li estime ke yo te dwe yon ti jan, yo te dwe tann toujou. Priyorite a se retwouve yon sitiyasyon nòmal, retwouve nivo klèb la. Aprè depa yon antrenè, la stabilite sou aspè sa a, li primòdyal. Se sa ke Figo fè konnen. Sezon an li ankò long. Real Madrid li a deux compétitions majeures à disputer, mais il faudra progresser dans tous les domaines. E se sa ke Luis Figo li menm li fè konnen. Luis Figo li te pale tou de sitiyasyon aktyèl Real Madrid la avèk ki li konnen jiskaske li te mete fen nan karyè li. Li di, mwen konnen Real Madrid, 4 antrenè yo pase nan 2 zan. Sa vrèman yon ti jan difisil. Figo di sa yon ti jan difisil. Men mwen konnen Real Madrid yo pa aksepte defèt. Yo toujou vle chanpyon. Real Madrid toujou vle chanpyon. Se sa ke Figo fè konnen. Li di sa se pa yon sekrè. Yo di la crise au Real Madrid li eksplike pa yon miltiplikasyon de movèz desizyon. Yo prezante 7 desizyon ke Real Madrid, 7 erè ke Real Madrid fè, 7 desizyon movèz ke prezidan Florentino Perez pran. Perez tou, DJ, dwe ale tou, wi. M wè tout moun pè di sa. Gen lè nou pè pale avèk Perez. Perez se youn nan nèg ki met ekip la la tou, wi. Perez met ekip la la. Mwen tande nan lari a plizyè moun ap fè deba sou prezans Mbappé. Gen anpil moun ki estime ke lòm ke Real te bezwen, se pa te Mbappé. Aprè depa Benzema, aprè depa Joselu, Mbappé se pa te lòm ideyal. Dans un premier temps, mwen te kont ide sa a, men aprè mwen wè li fonde. Paske aprè Real fin chanpyon Lig dè Chanpyon avèk Vinicius, sezon Vinicius te gen ekip la, Vinicius, Jude Bellingham, lè sa Jude Bellingham jwe an fo nèf, Jude Bellingham, Rodrygo a, epi Real Madrid vini avèk Mbappé. Men, pa bliye, depi se kote gen Mbappé, ou w ap wè jiskaprezan, fanatik Real Madrid yo, yo pa vle wè Mbappé, yo pa renmen Mbappé. Malgre tout sa Mbappé fè pou Real, malgre gòl ou wè Mbappé fè, men moun Real yo pa janm damou pou Mbappé. Poukisa? Paske lè m ap eseye tande plizyè nan yo, mwen estime ke rezon ke yo bay la, li fonde. Mbappé, depi kote Mbappé ye, Mbappé toujou destabilize e gwoup la. Toujou gen ego depi se kote Mbappé ye. Pa egzanp, mwen wè Real Madrid enterese a Erling Haaland, pou yo ta vini avèk Erling Haaland. Imaginez-vous, jodi a ou vini avèk Erling Haaland. Bon, DJ, bon, se la k pral gen kesyon ego a pral repete plis toujou. Paske Haaland se yon bitè pou tèt li. Bon, Mbappé. Bon, Vinicius li. Vinicius li. Nou ta di Vinicius pa pwoblèm paske Vinicius menm lè l pa fè gòl, sa pa deranje Vinicius. Men sa pral deranje Vinicius kanmenm paske lè w pa fè gòl, laprès leve nan kò w. Ayayay. Paske yo pral di w men Vinicius sou 8 match san gòl. Men Vinicius sou 15 match a 0 gòl. E lè w rele Vinicius, epi w gen yon nèg tankou Mbappé ansanm avèk ou, Erling Haaland avèk ou, Mbappé avèk ou, DJ. Ou gen 2 akrèk la devan an. Fò ou tou ta va di tèt ou, a, m pa vini la pou m plede vòltije sou do nèg yo non, fò w vòltije sou do m tou wi papa. Men èske Vinicius pral di tèt li sa? Paske gen kote ou antre. Mwen te di nou nan yon emisyon yon lè, talon d'Achille Vinicius, oubyen pwen fèb li, se tir anvoule yo, tir anvlope yo. E mwen wè plizyè fanatik Real Madrid ki kòmanse ban m rezon. Lè ou gade match Real Madrid yo jwe, w ap wè Vinicius gen feblès sa a. On dirait que Vinicius kòm ailier l pa t janm di tèt li fò l fè gòl sa yo. Gade nan 2 dènye match, jiska 3 dènye match Real Madrid jwe yo, du fait que yo ap kritike Vinicius paske l pa fè gòl, li ap chèche fè gòl men pafwa mouvman ke l fè paske antrenè Xabi Alonso te di l li rete nan kwen an twòp. Li rete nan kwen an twòp. Lè l al eseye rantre, li pa bat lin nan nèt kòm dabitid non. Li fè kwochè a. Lè l rive nan manch malèt la, l fè kwochè a, epi pou l mete tir anvlope a, ou wè tout lè Vinicius eseye fè l, li voye balon o tèt kan. Tout lè l voye, li eseye fè tir sa, tir avèk enteryè a k ap vire a, DJ. Kòm ailier, à l'instar de Kaka, à l'instar de Thierry Henry. Kiyès ankò ki konn fè gòl sa yo anpil? Thierry Henry, Kaka. E se Kaka konn fè gòl sa yo anpil, Henry fè gòl sa yo anpil. Ronaldinho tou te konn fè gòl sa yo. Li fè kwochè a, li fè je pye a, ta, ta, epi bow, li mete ti anwoule a k ap chèche likan nan. Ebyen Vinicius pa ka fè sa. Ayayay. E se pwoblèm Vinicius sa. Si nou t ap gade dènye match Real Madrid jwe a, Vinicius fè plizyè tir konsa ki pase lwen kan an. E se nan antrènman wi pou Vinicius al travay li. Yamal fè sa byen tou wi. Byen ke m wè sezon sa m poko wè Yamal ban m gòl sa yo. Gen lè gadyen yo kòmanse konprann Yamal. Lè Yamal rantre, men Yamal li menm sa k rive Yamal. E sa m wè a Flick pa ka wè sa. Al gade plizyè match Barcelone pou nou wè. Yamal tante tir yo, men tir, lè Yamal fè tir yo, gadyen yo toujou jwe balon Yamal la. Kounye a, fò Flick ta di tèt li, men sa k pase, ou konn sa k pase, DJ? Boss Eli, m ap pale avè w, Boss Eli. Master Shop Soudure de Boss Eli, route de Bel Air. Sa k pase? Lè Yamal gen balon an, Yamal ap vin avèk balon an, Yamal pran twòp tan pou Yamal fè tir la. Paske depi w ap chèche pye a, gadyen an gentan ranje l nan dezyèm poto a, paske gadyen an konnen se goche w ye, depi w ap chèche angle tir la, se lòt nan dezyèm poto, epi gadyen an tou vwayaje. Lè Yamal fè tir. Plizyè tir Yamal fè, gadyen yo toujou kenbe e pouse balon Yamal yo. Gen de lè Messi fè tir la, Messi ap vini sou ou, pandan defansè ap fè bak la, epi en une touche de balle, Messi, ta, pa! Wè, wè DJ, Messi, ta, pa! Epi Messi pa menm kite gadyen an reflechi menm. Li wè e twou a, epi l ap vini avèk balon an, defansè ap fè bak, Messi, ta, pa! Èske w wè, èske w wè sa m fè a, DJ? Messi, pandan w ap fè bak la, Messi ta! Epi l tou voye l nan likan nan. Gadyen an pa ka gentan ale. Yamal, li Yamal pran twòp tan, ou konprann, Yamal ap mache sou defansè a, l ap mache sou defansè a, apre sa l eseye drible, epi lè l tire a, gadyen an gentan al tann boul la. Alò se sa ke mwen wè. Men Vinicius li, Vinicius se chèche Vinicius pa ka chèche Lucas nan menm. Kwen dezyèm poto a anlè lè balon ap vire a, ki pou ale nan dezyèm poto a. Raphinha pa gen kalite sa tou non. Ou pa janm wè sa? Raphinha pa ka fè l tou non. Ou janm wè Raphinha fè gòl sa yo fasil? Men Raphinha li kanmenm li gen yon pwen fò ke li eksplwate. E pwen fò Raphinha se apèl de bal la. Li fè apèl de bal la oubyen li fè apèl kont apèl. Lè w lanse Raphinha, li ale, l bat defansè ki sou li a. Gen de lè l pa menm gentan rive sou defansè yo, menm pandan defansè ap fè bak la epi l tire a ra de tè anba pye defansè an la epi balon an ale nan poto a. Pandan w ap fè bak la, l ap chèche twou a. Menm kote l wè l la, li biw! Alò, se sa ki fè, mwen toujou di nou, nan Brezil, mwen m gen 2 plas pou Raphinha. Se swa m mete l jwe plas a Vinicius la, lè sa Vinicius ap sou ban, ou sinon mwen fè Raphinha jwe 9. Paske Raphinha se inik brezilyen jodi a ou ka lanse epi w espere yon gòl nan men l. Si m gon nèg kon Raphinha, m ka lanse m espere yon gòl nan men l, m pa ka pran l pou m mete l jwe andedan tèren. Kite l devan pou yo lanse l pou li. Sitou Casemiro ka lanse Raphinha. Casemiro ka lanse li, si yo mete Rodrygo jwe an 10, Rodrygo tou ka lanse Raphinha. Si Ancelotti, nou wè depi kilè m ap di sa? Nou wè depi kilè m ap di sa? Depi nou wè Ancelotti pa mete Raphinha kòm elye, elye goch oubyen an 9, nou mèt konnen Raphinha p ap reyisi koup di mond la. Wè, wè DJ, se mwen ki ka di sa. Mwen m pa vin pale apre, vin fè lojik, vin fè ti lojik voye sou rezo sosyo, chèche views. Non, m pa nan bagay konsa. Mwen sa avan m pale. Yon nèg oubyen ou konn fè analiz tou, an nou mete analiz yo avan. Depi ou ta va wè, ou rive nan koup di mond la, ou gade ou wè Ancelotti al mete Raphinha andedan tèren an, Raphinha ap mal pase. Nou mèt ekri sa m di nou an. Raphinha se kite l devan an, swa kòm elye goch oubyen kòm 9. Epi pou y ap lanse l jan l jwe nan Barcelone nan. Jan l fè gòl yo, se konsa l fè tout gòl li. Depi w mete Raphinha an 10, 0 gòl. Raphinha tou pa gen kapasite pou l kenbe balon, pou l ap fè lèkti jwèt, pou l ap distribiye balon, se pa pwen fò li. Mete l devan an. Si se Vinicius k ap sou ban, si Vinicius pa gen, pa reprann fòm li, si se Vinicius k ap sou ban, m pa bezwen konnen. Raphinha a goch, si, bon, lè sa fòk yo ta gon.